M ap salye chak fan Ti Koze sou sante gwosès. Ou menm ki fèk ateri sou chèn YouTube sa a, m ap di w ou sou Ti Koze. Yon chanèl ki pale de gwosès avèk ti bebe. Ou kapab fè pati de fanmi sa a. Ou menm ki konn abitye pataje videyo nou yo, m ap di w mèsi. Ou menm ki fèk abòne, m ap di w mèsi. Ou menm ki pral abòne, m ap di w mèsi. Jodi a, m pote yon videyo espesyal. Yon kesyon ke fanm ansent yo toujou renmen poze. Sa k fè anba ti vant m ap fè mal pandan peryòd gwosès lan? Pandan gwosès lan, kò fanm nan sibi de transfòmasyon oudimwens de modifikasyon ki ka rann ke li gen malèz nan kò a. Li kapab gen doulè swa nan do, swa nan anba ti vant, swa nan vant oubyen swa nan senti. Men jodi a, nou pral pale de doulè anba ti vant pandan gwosès. Fanm ansent lan santi gwo doulè anba ti vant li nan kòmansman gwosès lan akoz de matris lan ki poko grandi. Fœtus lan al demere anba ti vant lan. Doulè sa yo konn vini sou fòm de kranp, yo konn vini sou fòm de balonnman. Dèfwa fanm nan konn santi se kòmsi se yon chaj l ap pote. Tèlman anba ti vant li lou, li konn anpeche fanm ansent lan mache byen tou. Men kilè yon fanm ansent kapab enkyete li, lè li wè anba ti vant li ap fè l mal, lè l nan premye trimès de gwosès. Si fanm nan wè ke li gen gwo doulè ki pa janm rete anba ti vant li, anplis li gen doulè a epi li wè li ap bay san pandan peryòd gwosès lan, sa fè n panse avèk yon fos kouch oubyen yon gwosès ekstra-iterin, fanm nan sipoze ale wè yon medsen. Si li wè ke li ap bay pèt vajinal, si li wè ke li gen fyèv oudimwens li ap vomi akonpanye de anba ti vant fè mal lan, li sipoze al wè yon medsen. Fanm nan konn gen doulè anba ti vant li nan fen gwosès lan akoz de pwa bebe a. Se videyo sa m te pote pou nou jodi an, a la pwochèn pou yon lòt videyo, pa bliye like, pataje e sitou abòne avèk chèn sa pou n kapab grandi ansanm. M ap tann kesyon yo.